Real Madrid refè l ankò, anpil koze pale. Bri kouri, nouvèl gaye nan lari a, Real Madrid 15 Lig dè Chanpyon. Èske se yon reyalite? Wi, se yon reyalite. Jan w tande a, Real Madrid 15 Lig dè Chanpyon. Men gen anpil moun ki jiskaprezan poko janm ka konprann fenomèn sa. Anpil koze nan lari a, gen sa ki di ke ekip Real Madrid sa pa senp, gen sa tou ki mande kote Real Madrid jwenn pwen sa, e konsa tou gen nan yo ki sèmante sou vi yo ke se fenomèn abit la ki kontinye ap sipòte ekip Real Madrid la. Men tout pawòl anpil ou tande nan lari a poko janm anyen devan koze ki genyen nan dosye Real Madrid sa. Se ka yon jounalis li menm ki t ap dekòtike ekip sa paske daprè sa l konprann ekip sa rann konpetisyon an pèdi valè. Ann tande l epi wa bay avi pa w, ou gen dwa pou sa. Se yon match ki pa gen polemik, ki pa gen polemik, sitou nan abitraj, ou pa gen yon pral ka repwoche abit lan de match foutbòl lan. Se yon match, abit lan te trè pridan tou ladann tou. Li te trè pridan. Yon bon abitraj. Wi, paske lè w pral sifle yon Real Madrid nan final, tout sa k ap di otou de Real, donk ou gon jan e pou konpòte w. Abit la te trè pridan nan match lan. Yon bon match, men mwen menm, m ap di nou sa, m fatige a dosye Real ap chanpyon toutan. Paske Real ap rann konpetisyon an manke cham. Wi, ke Real fè yon 2, 3, 4, 5 an san ranpòte Lig dè Chanpyon. Non, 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 m pa di 2, 3, 4, 5 an. Men li twòp. Paske lè Real chanpyon, sa twò bèl. Lè Brezil chanpyon, sa twò bèl. Epi yo fete, yo fete a moun. Wi. Lè Real fete, yo fè moun bwè, wi. Lè Brezil chanpyon, sa twò bèl. M pa ka gade yon ekip k ap met tout jwa sa nan peyi m ta dakò pou l. Wi, y ap fè menm fanatik Barcelone bwè, wi. Wi. Lè Real, mwen menm, Games, e mwen pou di w, e mwen ki te nan lari ki sot fè match. Depi la nan tele a, de bò lari, moun de bò lari, moute bò lakay la, e w ap gade imaj, ke se swa sou TikTok, sou Facebook, w ap gade klèb yo, w ap gade bar kote ki te ouvri sport bar pou moun vin gade match. Foul! Moun yo ret ap fete, moun yo ret ap bwè, moun yo ap enjoy yo. Mwen m di w bò lakay la, tout 2, 3 zè di maten, feu d'artifice ap pete. Moun k ap fete pou dosye Real Madrid. Sa vle di, poukisa w, yon ekip k ap met tout jwa sa a nan kè yon pèp, poukisa m ta renmen pou l fè 5 an? Omwen m ta renmen l fè 2 zan. Ke Real pa pran 2000. E ou konn sa ki dwòl la? Men sa k dwòl la wi. Ou pa tande yo di e pou 16 an y ap travay la kounya? Wi, enben apre 15, chak lè yo fin pran youn, yo pran lòt wi. E pa Lucas Vazquez di sa, yo ok, yo fin pran 15 lan, y ap fete l jodi an, demen yo pral panse a 16 la. Wi, epi konpetisyon an souri avèk yo. Pa etone w wè l pou yo pran l wi. Sezon pwochèn oubyen apre yon 2 sezon. Non, li vin pa gen sans. Non, li pa gen cham. Li vin pa gen sans. E jwè sa Guardiola ap fè al City an. Kòman fè Premier League lan vin pa, e ou pa wè Bundesliga te vin pèdi sans. Bayern Munich, Bayern Munich. Lè e te Juventus, Serie A, pandan la ou pè Paris, Paris fè Ligue 1 an manke sans. Lè ekip la ap pede pran, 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 pran toutan. Ah, ok, pou Paris li ye. Ah, ok. Li vin pa gen cham. E se pa, m tankou m di nou, li pa fasil. Li pa fasil. Li pa fasil. Men, sa konn yo, Real rale twòp ond pozitiv sou li. Lè w ap gade Fènan, se pa tout ekip ki pral fè final pou fanatik yo osi konfyan konsa non. Fanatik Real yo gon konfyans nan yo. Wi, egzajere. Menm lè yo pral jwe fas a City. Mwen menm se Brezil m te konn wè k bay kalite konfyans sa wi. Menm si Brezil ou konnen, Brezil konnen w ap bat li men l pa pè li menm, l ap vin jwe, l ap jwe foutbòl, l ap enpoze w foutbòl li a. Si w ka bat li, w a bat li. Men li pa pè w, l ap vin gade w nan je. Real, menm lè yo pral jwe fas a City, ou wè y ap met drapo yo, y ap met slogan yo. Yo pral jwe fas a Bayern Munich ankò. Real ankò. Menm bagay, yo pral fè final yo, mayo yo sou yo byen bonè. Drapo yo sou stati yo gentan poste. Epi menm jwè yo tou, w ap gade yo fin kalifye fas a Bayern Munich. Kisa yo di w? Apòl la Kinsey. Yo gentan anonse yo menm an wout. Ou la 15èm. Yo gentan anonse yo menm, yo pral chanpyon. E vin jwenn ankò, yo konn depi yo nan final la, final la e pou yo li ankò, bon, bagay la melanje nèt. Bagay la melanje. Men menm, mwen menm m ap swete ke ekip sezon k ap vini yo la, pou yo aranje yo, pou yo omwen jere sa. Paske, e sinon, Real p ap ka vin lonje kò l l ap vin pran 20 Lig dè Chanpyon la. Mezanmi. Kisa sa gen e fè nan? Èske sèl Real ki genyen? E ekip tip sezon an sòti. Se Kobel. Se Carvajal ki adwat, Rudiger e Mats Hummels, e Maatsen agoch, Vitinha, Bellingham, Sabitzer anndan teren an, devan an se Vinicius, Kane, Foden. Trè bèl 11. UEFA toujou fè bon bagay. Yon bèl 11 wi. Trè bon, trè bèl 11. Bèl 11 wi. Vinicius tèlman jwe yon bèl faz a eliminasyon dirèk. Se sa k fè l fini kòm meyè jwè konpetisyon an. Pi gwo konpetisyon gen pou klèb yo an Ewòp. Yon bèl 11. E Real, e istwa damou ant Real Madrid ak Lig dè Chanpyon li ap kontinye. Nou pa konn kilè l ap kanpe. Li vrèman ap kontinye. E fanatik Real yo fete e an grann ponp, an granmoun. E yo fè yon bèl ane, yon bèl sezon. Yo pran chanpyona espanyòl la, yo pran Lig dè Chanpyon, alòske mwen menm m panse menm nan Liga yo pa t ap ka goumen, yo pa t ap menm ka goumen pou tit chanpyon nan Liga. E yo pran Liga a wo lamen a 4 journées de la fin e ranpòte Champions League la. Chapo a Ancelotti ki ranpòte yon senkyèm Lig dè Chanpyon kòm antrenè. Lè w imajine w Games, Real Madrid 15 Lig dè Chanpyon. Carlo Ancelotti 7 Lig dè Chanpyon. AC Milan 7 Lig dè Chanpyon. Modric, Nacho, Kroos, Carvajal, gen Paolo Gento tou ki te gen 6 Lig dè Chanpyon tou. Tout se jwè Real Madrid. Bayern Munich gen 6, Liverpool gen 6, FC Barcelone gen 5. Sa vle di Modric gen plis Lig dè Chanpyon ke FC Barcelone. Ajax gen 4, Inter gen 3, United gen 3, Juventus gen 2, Benfica gen youn, Chelsea gen 2, Nottingham gen 2, Porto gen 2. Fòk klèb yo e sa ou konn sa k pi rèd la Real Madrid e Real Madrid e Zidane nan ki pran 3 Lig dè Chanpyon youn kole ak lòt e Real Madrid sezon sa e menm 2022 a se pa ekip ki defini, se 2 ekip trè enprevizib. Ekip Real Madrid sa yo trè enprevizib. Ou pa ka kontrekare konsa. Wi, Ancelotti gon jan l fè ekip li tankou kameleyon. Ou pa janm ka fin konn ekip li nèt. E s on antrenè ki pa gon sistèm de jeu e li fije ladann. Li adapte l avèk jwè l genyen yo, l konstwi ekip avèk jwè l genyen yo. E Real Madrid gen plis merit. Real Madrid pa gen efektif pou l fè gwo sezon sa. Non. Se sa k fè n te antere yo pandan sezon t ap kòmanse e nou te gentan vann po yo. Men yo fèmen bouch nou. Dayè n te gentan fè konfesyon deja, n te mande Real padon. E nou kwè ke Real Madrid te padone nou. Paske n te gentan antere yo, n te di ekip sa pa menm ka pran chanpyona espanyòl la, vwa pou yo ta al ranpòte Lig dè Chanpyon. Men yo fè tou lè de. E yo pral gen de rekri enpòtan, tankou Mbappé ki pral rive, e tankou. M panse y ap gon milye, y ap pran milye kanmenm. Wi, y ap bezwen milye, yon aryè dwat tou, aryè dwa, e poukwa pa yon aryè goch.